laprès yo ki vini nan rezidans ofisyèl Premye minis lan pou vin kouvri konferans de près sa. Donk nou te di nou fòk nou fè yon ti pasyans, pran yon ti pasyans alò, e nou kontan ke nou te pasyan ase pou nou kapab genyen, e nou ta kapab di yon ti koze ansanm jodi a. Kidonk mwen remèsye nou pou pasyans nou. Jan m te pwomèt nou li jodi a, nou pral gen posiblite pou n poze kesyon. E m ap reponn yo, DG PNH la ki la a e minis Henriquez ak lòt minis yo si posib, n ap reponn yo youn aprè lòt. Kòm nou konnen depi zak asasinay ki fèt sou prezidan repiblik la nan dat 7 jiyè pase a, gouvènman an bay tèt li 2 priyorite. Dabò, òganize bon jan fineray nasyonal pou prezidan an ann akò ak madanm li ak tout rès fanmi l. Answit, kontinye mennen ankèt la jouk nan bout li pou prezidan an ak fanmi l ak nasyon an kapab jwenn jistis. Dabò pou sa ki gen a wè ak fineray la, nou konnen l deja gen yon komite ki kreye pa yon arete. Li deja prepare, ann akò ak fanmi prezidan an, pou òganizasyon aktivite ki lye ak fineray la. Deja gen rejis pou kondoleyans ki prepare nan plizyè enstitisyon piblik ak nan misyon diplomatik nou yo ki aletranje. Se yon fason pou n onore memwa chèf Leta. Pou sa ki gen a wè ak ankèt la, m sèten ke DG PNH la pral fè des ajou. Lapolis nasyonal te bay yon konferans pou laprès yè maten, kote li pataje ak nou plizyè enfòmasyon. Nou ka rezime yo nan bilan sa a. Evidamman, mwen di si gen evolisyon, nou pral wè sa avèk chèf polis la e kote ki genyen dezajou n ap wè sa. 23 arestasyon, 7 manda damne, 10 kay fouye, 24 mezi konsèvatwa, 4 polisye an izolman, 27 odisyon. Jan m di ankò, DG PNH la ava ban nou plis detay nan yon ti moman. Pèp ayisyen, nou menm k ap gade m e tande m nan moman an, m ap di nou mwen detèmine pou ankèt la vanse. Gen anpil divèsyon k ap fèt. Gen anpil pis y ap tante bwouye pou pa jwenn bon jan rezilta. Men se prèv tou nou sou bon wout pou pèmèt prezidan an jwenn jistis. Lènmi yo anpil. Konplo a lou. Men nou pap fè bak. Nou pap fè bak. Asasen yo te konprann yo t ap fin touye prezidan Jovenel, tout lòt otorite t ap kouri. Yo konprann yo t ap fin touye prezidan Jovenel Moïse, tout lòt otorite t ap kouri. Epi yo menm, yo t ap gen tan pou efase endis yo, endis sou sèn krim lan, epi netwaye yo avan yo chape poul yo. Byen konte, mal kalkile. Eben, gras ak vijilans polis nasyonal la, gras ak entèlijans popilasyon an, nou kwape yo. E nou pran anpil nan yo, kòm nou konnen. N ap kontinye poze yo kesyon, kontinye chache otè entèlektyèl krim nan, trennen yo lajistis pou yo peye sa yo fè a. Kounye a, yo gen 2 chwa. Se swa yo asasinen m, menm jan yo asasinen Prezidan Jovenel Moïse, se swa yo kite ankèt la rive nan bout li. M ap pase DG PNH la ki li menm l ap fè bay kote ankèt la ye nan evolisyon l pou jodi a. E nou prè pou nou reponn kesyon. Men sa k genyen a wè egalman ak fineray la, m ap kite minis Fwadèl Henriquez egalman ajoute de mo aprè DG PNH la. Mèsi. Mèsi bokou, PM. M ap salye tout manm gouvènman an ki avèk nou la e m ap di mèsi ak laprès ki reponn an foul a envitasyon sa a, konferans de près, a ènyèm konferans de près ke CSPN nan avèk lapolis la fè pou nou kenbe popilasyon an enfòme de evolisyon ankèt ke lapolis la te dilijante nan kad asasina krapile de prezidan nou an, Misye Jovenel Moïse. Jan m te di l nan yon pwen de près, konferans de près ke m te fè yè, ankèt la ap kontinye. Lapolis lan mobilize, pa sèlman polis jidisyè, pa sèlman les enquêteurs de la police judiciaire, men se tout lapolis la ki mobilize pou kontinye chèche tout moun ki te enplike de prè ou de lwen nan asasina prezidan nou an. Jan l di l, gen 2 nivo, gen 2 nivo ankèt ki lanse. Lankèt administrativ ki fèt o nivo de lenspeksyon jeneral, kote nou mete an izolman 5 polisye, li te 4, yè swa gen yon lòt polisye ke nou plase an izolman, nou jwenn sifizaman deleman pou nou plase l an izolman. Genyen 24 mezi konsèvatwa, sa se o nivo de lapolis e enspeksyon jeneral ap kontinye tande tout polisye ki te de sèvis, tout polisye ki de prè ou de lwen gon wòl yo te jwe ki te pou anpeche sa fèt, li pa fèt, donk enspeksyon jeneral ap kontinye fè travay li. O nivo de lankèt jidisyè k ap fèt avèk polis jidisyè, nou te bay enfòmasyon deja, n ap renouvle l, nou genyen 18 asayan ki sou kontwòl, an detansyon nan lapolis la. Nou gen 3 ki tonbe e nou gen 5 resòtisan ayisyen ameriken ke nou apreyande. N ap travay swa o nivo entèn, ekstèn, pou nou avèk kolaborasyon dè ajans entènasyonal ki espesyalize nan sa, nan ankèt jidisyè, le FBI, Interpol e lòt antite ki la prezan sou teren an pou nou analize tout eleman kò di deli ke n jwenn pou n kab retrase, remonte a otè entèlektyèl. Lapolis la deplwaye, sitou avèk enfòmasyon ke nou jwenn de popilasyon an, n ap remèsye popilasyon an ki konprann nesesite ijans pou nou jwenn tout moun ki te fè zak sa a. E yo te kòmanse nan jalouzi. Yo kontinye l tout semèn nan. E jiska se maten, n ap resevwa enfòmasyon de popilasyon. Nou ankouraje n nan sans sa a pou ke tout eleman ki nesesè le pli vit ke posib. L'enquête se poursuit. L'enquête ne va pas s'arrêter. L'enquête va se poursuivre tous les jours. Jiskaske nou jwenn e nou kòmanse jwenn e nou gen endis yo e n ap presize se pa Léon Charles ki pral detèmine ke ankèt la fèmen ou pa, se les indices qui vont nous indiquer, qui vont nous indiquer dans quel sens. Nou p ap ni adwat, ni agoch, n ap rete nan mitan jiskaske fanmiy prezidansyèl la, Prezidan Jovenel Moïse jwenn jistis. Mèsi. Mèsi DG Polis Nasyonal, mèsi Premye Minis, e kòlèg minis, minis defans, minis an chaj dè eleksyon, minis de la jistis, minis afè etranjè, byen antandi, minis enteryè, komisè gouvèneman, tout kòlèg sekretè deta ki la yo, epi wo kad nan polis la. Nou salye laprès nasyonal e entènasyonal. E premye minis lan, li mande m pou m pale de fineray la. E fineray n ap pale an, se fineray prezidan Jovenel Moïse ki te asasine nan nwit 6 a 7 jiyè 2021. Nou te bezwen atire atansyon ke deja antre le 6 e le 7 jiyè, jodi a, nou deja sou 9 jou depi prezidan an li te mouri. Donk 9 jou, nan lentèval, nou konnen gen lòt mezi ki te pran o nivo sekiritè, men o nivo pou òganize fineray la li menm genyen, kòm premye minis lan sot di l, yon komite ki te mete sou pye. Komite an genyen diferan ministè ladan l, diferan minis. Minis afè etranjè, ki li menm se premye minis, minis kilti e kominikasyon, minis enteryè e kolektivite teritoryal, minis defans, direktè kabinè de la prezidans de la repiblik, sekretè jeneral prezidans, direktè jeneral MUPANAH, e ak dekrè sa a, a arete sa a, padon, genyen 3 lòt antite ki ajoute, se le minis de la jistis ki la a, le ministre des finances et le secrétaire général de la primature. Tach prensipal komite sa a, se pou òganize fineray la, et dans le cadre de la loi et en accord aussi, en harmonie avec la famille. Bien entendu, jodi an 16 jiyè, jodi an se vandredi, komite sa ke nou mansyone nan arete an, ki parèt avanyè, 14 jiyè, komite enstale tou 14 jiyè. E donk 14 jiyè, se te premye jou kote nou kòmanse travay. Donk on a eu 2 journées d'activité. Nou te gen yon jounen imedyatman aprè e enstalasyon an, nou travay le 14, nou travay le 15, nou fè 2 journées de travail de planification. E jounen planifikasyon sa yo, yo te amne nou a poze les actions suivantes. Dabò, nou kreye yon komite egzekitif anndan, donk ki pou ateri tout desizyon ki pral pran yo. Donk li gen ladan l anviwon 3 a 5 manm. Donk se de moun trè operasyonèl, trè fonksyonèl ki fè pati de komite sa. Epi nou genyen tou yon selil lojistik ki dan limedya sipoze al fè evalyasyon sit pou fineray la fèt la. E petèt ke nou tout ki la a nou bezwen konnen yon sèl bagay, men anvan nou rive sou sèl bagay nou bezwen konnen an, n ap di w ke nou genyen yon ajennda, yon ajennda daktivite ki gen ladan l 3 dat, e apati de 2 joune travay nou te fè yo, 3 dat yo se le 20 jiyè, se le 22 jiyè e le 23 jiyè. Le 20 jiyè se yon joune kote gouvèneman gen pou rann omaj o prezidan de la Repiblik Jovenel Moïse ki asasine. Donk sa se le protocole du Palais National k ap òganize l au musée du Panthéon National. Donk il va y avoir un agenda général des activités. Le 22 juillet se lavèy e le 23 juillet se le jour des funérailles. Et les funérailles du président de la République Jovenel Moïse seront chantées selon les vœux de la famille, selon aussi les vœux de la loi, ce qui est assez paradoxal parce que nou travay à partir d'un décret ki te sòti, ki te siyen le 11 mars 2020, et dans ce décret du 11 mars 2020, te genyen dekrè sa a rele décret fixant les règles relatives aux cérémonies publiques, préséances, honneurs civils et militaires. Dekrè a te siyen le 11 mars 2020 e dekrè a te prevwa en ses articles En ses articles 32 et 36, tout aksyon ke nou kòmanse poze e nou pral poze. Atik 32 an, li fè referans jisteman au décès du président de la République, ce qu'il faut faire. Atik 36, li menm li di, e m ap li pou ou, e 35 d'ailleurs, tout ancien président de la République a droit aux funérailles nationales. Donk vwala. E 36 di, les cérémonies publiques sont organisées sur instruction du gouvernement ou à l'initiative d'une autorité publique. Les instructions du gouvernement pour la célébration des cérémonies publiques déterminent le lieu de ces cérémonies et précisent quelles autorités et corps constitués seront convoqués ou invités à ces cérémonies. Ceci dit, pou m fini, Nou pral genyen yon nòt ofisyèl k ap fikse ofisyèlman dat la, a lè a, e jan li previ, li prevwa nan dekrè a. E nou menm n ap kontinye fè travay nou. Nou genyen yon selil lojistik k ap fè amenajman pandan n ap pale la sou sit espas e kote fineray la pral fèt, kòm mwen di nou, an akò, an amoni avèk lafanmi du président Jovenel Moïse et avec la loi. E nou raple w menm si w pa wè tout gouvèneman la, ou pa wè tout minis yo la, se tout le gouvernement, tous les corps de l'État, comme c'était prévu d'ailleurs dans la loi, ki angaje l pou bay prezidan Jovenel Moïse yon fineray comme ça doit, je veux dire en créole, jan l merite. Merci beaucoup. Je reste à votre disposition pour toutes les questions.